Bonjou, bonswa. Byenveni sou chanèl paw la Zoe Team Real antre lakay ou ak yon nouvo videyo pou ou jodi an kote ki pral esplike w kòman yon jèn fini avèk tout etid li e li fin fè fakilte li. Apre 4 an ane fakilte li chwazi al antre nan agrikilti. Bonjou, bonswa. Byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl paw la Zoe Team Real antre lakay ou ak yon nouvo videyo pou ou jodi an. Map envite w ou menm ki poko fè sa kounya kouri fè sa kounya. Abòne ak chanèl la kite yon like kite yon kòmant e konsa wap ankouraje nou nan travay nou ap fè a ou menm ki gen yon zanmiw yon fanmiw yon matlo w yon matlòt ou envitel poul abòne ak chanèl sa konsa wap ankouraje nou a chak moman nou gen yon videyo wap kapab jwenn ni wap kapab patajel. E byenveni ankò sou chanèl paw la Zoe Team Real kote ki pral prezante w jèn gason sa ki fin fè etid li ki antre nan agrikilti ebyen nou ap felisite jèn gason sa pou ekselans travay li ap fè a. Map mande konbyen nan nou ki apresye travay sa kite yon kòmant patajel pou plis moun kapab wèl. Paske lè nap gade nan peyi dayiti jèn gason sa pa gen pasel e wap gade tout sa ki ap fè aktyalite nan mond lan se kidnapin. Enben jèn gason sa te chwazi kenbe yon wou mèzamou poul travay. Mwen felisitel map mande nou patajel poul ka rive pi lwen ke lwen kotel ta dwe rive kote pou lòt moun yo kapab wèl. Jèn gason sa li vrè enteresan nap mande li te kapab jwenn yon èd nan popilasyon an li te kab avanse plis. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa, avèk ou menm ki poko gadel, avèk ou menm ki fè sa deja ki poko fè sa, map mande w rete branche map kite w pou tande videyo a. Babay a la pwochèn nap rewè nan yon lòt ti videyo. Alò, Efens René se yon jenn gason ki fèt Fontina e nan ane 96. Donk, mwen fè etid primè m yo donk, nan lekòl Océane de Fontina epi aprè mwen desann Ansagalè, m al nan lise nasyonal Ansagalè kote m fè setan. E aprè mwen fini fè filo, mwen rantre a Pòtoprens kote mwen etidye syans di devlopman nan Inivèsite Polyvalente d'Haïti e sosyoloji tou. Alò, aktyèlman la mwen. Etid la an kou, etid sosyoloji an. Donk mwen an katriyèm ane nan sosyoloji nan fakilte syans imèn. Bon vwala, e youn nan motivasyon ke mwen genyen, se lè m ap konnen ki potansyalite ki genyen nan tè Lagonav yo. E aprè m te fin li yon dokiman m kwè Concern te fè, se yon dyagnostik agrè sou l'île de la Gonâve. Epi m t ap konprann ke Fontina kòm yon plenn e m ka fè agrikilti ladan l. Dotan plis papa m, manman m depi yo fèt se sa ki ap fè. Enben m di ok, donk m ap pwofite anfèt moman kowonaviris lan paske se apati de mwa de mas ke m kòmanse avèk travay sa k ap fèt la nan jaden an. Donk m di bon ok, m pa konn kilè kowona ap fini, enben piske pa gen aktivite lekòl, donk se te prensipal aktivite m, se te ale etidye. E m di ok, m ap pwofite de moman sa pou mwen vin fè yon bagay anndan kominote a. E donk motivasyon an se dabò paske m konnen lakay ka pwodui e dotan plis m t ap poze tèt mwen kesyon kòman nou pral jere yon pòs kowona? E paske avèk tout aktivite ekonomik yo kanpe, m di bon, anfèt si m lakay, si m tounen lakay mwen nou gen tè yo, donk m kab fè de ti bagay e plante sitou bagay marechè yo ki kab bon nan 2 mwa al nan 3 mwa, donk m di sa, ebyen l ap pèmèt ke non sèlman mwen mwen jwenn pou m manje pandan moman ebyen menm aprè, e pèmèt ke tout lòt moun ki nan kominote yo tou kapab ap jwenn sa k ap fèt anndan jaden an. Donk se te 2 motivasyon sa yo, dabò paske m konnen lakay mwen kab pwodui, dezyèmman e pou m te kapab jere yon bagay pòs kowona, aprè kowonaviris, donk sa n te kapab jwenn pou nou menm nou reponn avèk bezwen sitou kesyon lamanjay. Donk mwen m di w se yon aktivite ekonomik ki vrèman enteresan mwen e w ap gade. se pa sèlman la m gen kòm epina. Anlè a la, se yon platbann, mwen te gentan gen yon epina depi fen mwa de jiyè ki te gentan bon. Ok, ladann mwen komèsyalize. Mwen bay anpil tou. Mwen bay anpil, anpil moun nan kominote a nan epina tou. E dezyèm pasèl m vin se la, donk m plante epina. Ok, epi w ap wè kote anba la ankò gon twazyèm espas ke mwen plante epina. Sa vle di se kote nan tè chabon anba. Donk, m toujou vann yo. M vann yo plis avèk moun ki nan kominote a. Ok. Epi kèlkefwa, mwen voye vann nan vil Ansagalè a tou. Donk jaden li, pa sèlman nan epina nou vann. E mwen te genyen berejèn pi wo a la, e ki te deja donnen. E mwen genyen sou debi, alò sou yon lòt pasèl la m gen tomat ki m gentan fè plizyè rekòt ladann la, epi k ap refleri ankò la pou y al ban mwen. Epi sa m gen ankò se kalalou, epi pwavwon tou m gen anlè a. Donk se sa yo, e depi ann di fen jiyè, fè tout mwa dout lan la, epi antre nan septanm nan ke m ap komèsyalize e jan de pwodui sa yo jaden an fè. Nan konbyen mwa tout sa? Alò, ou konnen, anfèt, jaden an kòmanse an mas. Bannann yo, lè pou m mete espas, lè pou m kòmanse fè preparasyon sòl lan, al pran pay pou m mete sou tè a, paske ou konnen se yon ajil li ye, m oblije mete pay sou li, anfèt, pou l te kab kenbe yon ti kras imidite, epi ban m fimye tou. Men, tankou kesyon epina, ou tande m plante yo, se, m kòmanse plante tankou pwavwon yo, nan me, nan me jwen. Epina se sitou an jwen, lè lapli kòmanse tonbe, m plante l. Ou konnen epina li menm pa pran twòp tan. Se antre 30 jou a 45 jou. Donk li bon, e se nan moman sa yo. Donk m te kab di w se antre 2 mwa edmi a 3 mwa ke bagay sa yo deja prè pou m komèsyalize. Alò, m pa fè 30 mil goud nan epina. Men si m t ap gade ansanm sa ke m vann nan jaden an, depi lè ke m kòmanse a li sa. E sa ke, anfèt, mwen menm mwen vann ke m itilize pou m antreteni jaden an. W ap gade, w ap wè gen saklaj ki fèt tout kote gen pwa kongo anba. Se avèk sa ki sot nan jaden an ke mwen achte jounen e ke m fè sa. Ok. W ap gade tou anwo a la, w ap wè gon, anfèt, m gen yon platbann ke m ap refè ankò la pou m kapab al simen, alò al fè repikaj e piman ke m genyen. Donk se menm semans yo, se avèk sa ki sot anndan jaden an ke m oblije achte yo pou m kapab pèmèt ke jaden an li menm li vin pi gran. E jounen yo anndan kominote a, e pou sekle a moun yo, yo pran 250 goud pa tèt. Nan sa yo rele kòdon. Anfèt, nan mòd dòganizasyon travay la, anndan bò isi a, gen kòdon yo, gen eskwad, epi genyen, anfèt, konn gen kòve tou. Donk mwen menm m plis fè kòdon, kote m kab pran 5 moun. Sa vle di si m pran 5 moun avèk 250 goud, donk sa vle di m gentan genyen 250 dola, ok, ke m peye moun yo pou yo kapab vin. Donk se konsa. Epi m sonje dènyèman, paske m te oblije fè yon kòve, m te oblije fè yon kòve, e lè sa m te gen 7 moun, lè sa m te peye yo jounen an 60 dola pandan tout jounen. Donk se konsa. Kòdon an, e, anfèt, lòt kote, gen lòt kote yo rele eskwad, yo rele asosye, yo rele tout sa. Men nou menm kòdon an, li travay de 8 è pou.